Chères concitoyennes, chers concitoyens, la présence massive de la population dans les rues de la capitale ces 14 et 15 février pour dire non à la dictature m'interpelle une fois de plus. Le refus exprimé de la déchéance des institutions vient s'ajouter à des dizaines de manifestations du genre depuis 2018. Ce message est envoyé à tous les secteurs et au monde entier, particulièrement nos amis de l'international qui soutiennent l'implantation de la démocratie dans notre pays. Beaucoup de chantiers à abattre nous attendent pour redonner au pays son vrai visage et le mettre sur la voie du progrès. L'un des principaux à mettre en valeur est la réalisation d'élections honnêtes et crédibles, puisque nous avons fait choix de la démocratie dont nous revendiquons sans cesse le maintien. Il importe toutefois que tous les acteurs comprennent, citoyennes et citoyens, qu'un certain nombre de chantiers spécifiques consignés dans l'accord du 30 janvier sont corollaires à la réalisation du chantier principal, les élections. Il s'agit de la tenue de la conférence nationale souveraine, du renforcement du pouvoir judiciaire, de la réforme constitutionnelle, avec l'implication de toutes et de tous, celle du système électoral, le rétablissement de la sécurité partout dans le pays et toute autre action nécessaire qu'attend la société. Ainsi, nous parviendrons à la réorganisation du pays qui débouchera sur la justice sociale, la création d'emplois, la réduction de la pauvreté, notamment chez les masses urbaines et rurales. J'appelle toutes celles et tous ceux qui sentent couler dans leurs veines le sang haïtien, le sang des aïeux, à s'engager effectivement en réponse aux graves problèmes que confronte la nation. J'assume ma responsabilité citoyenne comme vous aussi, vous devez assumer la vôtre. Je saisis cette opportunité pour présenter mes sympathies aux membres de la presse et tous ceux qui ont été agressés ces derniers jours. N'ayez pas peur. Dieu veille sur notre nation unie et solidaire. Kisa m ka di de kidnaping nan? An politik, tous les coups sont bons. An politik, tous les coups sont bons. Lè nèg isi ap fè politik, boule mache, si se sa k ka kòmsi fè l mete yon pouvwa an difikilte, pa anyen pou li. Li prè pou l boule 10 mache oubyen fè boule 10 mache pou li. Al pase twalèt sou lekòl, si se sa k ka fè pouvwa ale, l ap fè l. Sa vle di, zòn pou m di w, kidnaping nan li te trè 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 politik nan moman l t ap fèt lan. Kidnaping nan te tèlman politik, ou wè pouvwa w lan ap akize opozisyon nan kidnaping nan, opozisyon an tou l ap di w se pouvwa w lan k ap fè kidnaping. Men, sèl bagay, e pa ni youn ni lòt ki janm viktim de li. Pitit yo pa viktim, yo menm yo pa viktim de li. Men pouvwa ap akize, opozisyon ap akize. Paske pouvwa w lan di w se opozisyon k ap fè l pou destabilize l, opozisyon an di w se pouvwa k ap fè l pou fè moun pè al nan manifestasyon. Men, pou n rive jounen jodi an la, ou jan w sot atire atansyon m sou li a, w ap wè ke kidnaping lan bese, men kidnaping lan se t on zouti politik pou mwen pou destabilize Jovenel pou ranvèse l. Men se pa di m ap kouri di ke se opozisyon ki t ap fè l. Men se si ke pa rapò avèk yon deklarasyon Youri Latortue te fè ki vin parèt trè sispèk. Youri di depi pèp lan ede l goumen pou ranvèse Jovenel avèk lòt nèg li yo, y ap bese ensekirite an, y ap kanpe kidnaping nan. Èske w tande deklarasyon yon nèg k ap fè politik? Wè, wè, m gen deklarasyon sa la. E si m vle, m ka fè moun yo tande kote Youri Latortue te di l li menm. Li t ap enpòtan paske se sa travay lan e se pèmèt moun yo tande deklarasyon an menm lè l gentan pase paske se pou sa nou gen achiv. Pou Youri kanpe l di pèp lan ede m ranvèse Jovenel Moïse m ap kanpe kidnaping sa vle di ke nou gen kontwòl lan, manèt lan e nan men nou l ye. Wi ok ann di si se ta nèg opozisyon yo e pa rapò avèk nou paske nou pap di l dirèk nou menm se analize n ap analize. Vwala. Li sispèk, li sispèk ke pouvwa lan te ka fè l tou wi men Pouvwa lan pa gen enterè pou l fè kidnaping paske kidnaping lan l ap met pouvwa lan an difikilte. Men e pa di m di l pa fè l non. Wi, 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 nou konprann. Wi, wi, ann di, si se ta nèg yo, opozisyon yo vrèman ki te, ki t ap fè kidnaping nan pou yo te kapab mete pouvwa a an feblès. E nèg yo te mete pouvwa a an feblès. Se paske nèg yo pa gen kapasite ki fè yo pa pran pouvwa avèk kidnaping nan. Men ann di, si se ta nèg yo vre, ki sa k pase, ki refleksyon ou panse nèg yo te, nèg yo vin fè aprè echèk yo pran, yo pa rive voye Jovenel Moïse ale 7 fevriye 2021, ki refleksyon ou panse nèg yo yo menm yo fè ki fè yo pa kontinye avèk kidnapin nan pou yo ta di bon, n ap kontinye mete pouvwa an difikilte avèk kidnapin nan? Frè m, ban m di w. Gon bagay m t ap swiv mwen menm. Tout kidnaping k ap fèt, medya ki plis fè lòbi pou kidnaping sa yo se medya opozisyon yo. Se jis pou fè tèt moun yo cho. Vwala. Fò w swiv mwen wi. Se medya opozisyon ki plis pale de kidnaping, ki plis kòmsi ap pouse avèk kesyon kidnaping nan. Men yo pa janm sansibilize sosyete an pou di sa k ap fèt lan pa bon, ann soulve kont li pou n eradike mal sa. Men yo toujou kòmsi ap fè dè analiz oubyen jan yo ap pale de kidnaping nan se Jovenel Moïse dirèkteman ki voye al pran ti machann sosis lan. Se Jovenel ki voye al pran chen lan. Se Jovenel Moïse ki voye al pran machann legim nan. E nèg ki nan opozisyon yo tou toujou kòmsi ap jwe sou jan devenman sa yo pou moutre se pouvwa lan k ap fè l. Gon ti panse ki di, qui s'excuse s'accuse. Men lè n kouri ap pale konsa pandansetan nou pa goumen bò kot pèp lan pou kanpe kidnaping nan pou fè l wè se pouvwa k ap fè l. Moun vin plis sispèk se nou menm ki dèyè l men n ap rale dra voye sou nou pou n ka kòmsi dekouvri yon lòt moun. Vwala, vwala. Wi, mwen menm, sa m panse e de kidnaping nan, pa rapò a jodi an kidnaping nan sanseman kanpe, men sa m panse. Lè kidnaping nan t ap moute, dènye mwa yo, avan 7 fevriye 2021, nèg opozisyon yo te an eta de fòs. Si se yo menm ki t ap fè kidnaping nan, yo deja konnen nan tèt yo, y ap fè l pou voye Jovenel Moïse ale, men yo deja konnen se yon mouvman politik. Men, lè yo vin arive pa voye Jovenel Moïse ale, nèg yo fon lòt refleksyon, e prezidan an pase an eta de fòs otomatik, paske lè ou rive pa voye yon nèg atè, ou kite, ou frape l, ou fese l, ou pa mete l sou do, li rive sou ou, l vire l mete w atè. Sa vle di nèg la vin an eta de fòs. Nèg yo vin fon analiz, si tout fwa kòmsi yo tounen nan kesyon kidnaping sa, Prezidan Jovenel Moïse, pouvwa an plas la ap san pitye. Non, men kounye la, anpil nèg nan opozisyon e nan mawon yo ye, nèg yo pa lib non. Kilè sa yo envite André Michel nan moman verite nan sinyal, li pa t ale non. Wi, e m aprann tou, on nèg tankou Nenel Cassy, nèg sa pa, misye pa lib. Non, misye pa lib, Schiller Louidor, valè pale Schiller pale, Schiller pa nèg ki janm ap kache non, men Schiller Louidor pa lib non, ou wè ansyen majistra Pòtoprens lan, Youri Chevry, e kouri l kouri vole Miami la, sa vle di pou le moman la, pouvwa Jovenel Moïse lan e tout moun nan opozisyon an, li fè nan kache la. Wè, men menm Don Kato, Don Kato pa lib. Enben, egzakteman, Don Kato pa lib. E gade pou wè menm fas avèk jounalis k ap kouvri manifestasyon, kòman pouvwa lan kanpe atravè lapolis. Sa vle di, se yon fason pou m montre w la, lakou a pa gen de mèt non. Lakou an lib wi pou Tèt Kale. Vwala, pase w ap gade san pitye. Lapolis san pitye, e anplis tou, bon, mwen m pa m p ap di, m pa vle di sa dirèkteman, men w ap gade, w ap wè katye popilè yo, e yo gen mèt. Nòmalman, nou te pale de sa. Nou te pale sou sa dènyèman. Wi, avèk mouvman G9 sa frè m. Anpil katye popilè, moun pa fouti sòti al nan manifestasyon non. Sa vle di, nan sa n prale la, e pwoblèm pèp la ap toujou rete pwoblèm pèp lan, opozisyon ap toujou nan bloke peyi an paske yo ret kwè se sa k ap ede yo jwenn sa y ap chache an. Pouvwa li menm ap toujou antre nan fè represyon paske l ret kwè ke se sa k ap fè l kenbe pouvwa l. Men malere avèk malerèz ap toujou nan sa yo ye la. On sèl bagay ki ta ka ede nou, fòk moun yo ta konsyan kounye a pou y ap goumen kont opozisyon an avèk kont pouvwa lan paske se 2 antite sa yo ki antann pou kraze peyi an, pou anpeche malere avèk malerèz viv, pou pitit yo pa ka al lekòl. Men malerezman popilasyon an poko konsyan de sa n ap pale la. Ou toujou wè pouvwa lan gen moun l ap met atè an pou di viv li. Pandansetan, sitiyasyon moun sa yo pa pi bon ke sa. Opozisyon an toujou jwenn moun pou mobilize, pou di aba pouvwa lan. Sitiyasyon moun sa yo pa janm pi bon ke sa, men ni nèg ki nan opozisyon an, ni nèg ki nan pouvwa lan, pwoblèm pèp pa pwoblèm pa yo, pitit pa nèg sa yo, lekòl te mèt fè 50 an fèmen, pitit pa yo p ap rate yon jou. Yo pa Ayiti tou. Pitit nèg sa yo pa Ayiti tou. Egzakteman, yo pa Ayiti. Paske ou wè pwoblèm pouvwa lan, se rete pou yo rete o pouvwa. Pwoblèm opozisyon an, se goumen pou yo goumen pou yo pran pouvwa lan. Men opozisyon an. Mwen ta avanse. Opozisyon an, fason l ap goumen la, l p ap bay rezilta. Paske, kisa pou nèg yo konprann pou m ba w pale? 2004 pa 2016. 2016, Martelly. Voilà. 2004 pa 2021. Sa vle di an 2004, nou te ka mobilize laprès, nou mobilize entènasyonal la, nou mobilize tout antite anndan sosyete a pou n ranvèse Aristide. Men jounen jodi an la, dayè nèg Tèt Kale sa yo, m pa konn ki dil yo gen avèk blan, men m p ap ba w manti, sanble pouvwa sa likid anpil wi. Non, pouvwa sa sanble likid paske entènasyonal la tèlman kanpe nan do Tèt Kale, soti nan Martelly vin nan Jovenel. W ap wè an 2004, Aristide pa t gen tout sipò entènasyonal sa yo. E se sa k fè Aristide pa t ka rete o pouvwa. Men Tèt Kale an, an depi de tout sa moun ap di de Tèt Kale, menm wè blan toujou konfòtab avè l. E m pa ret kwè ke blan pral fè kado paske blan se enterè peyi pa l avèk enterè pa l. Sa vle di ki enterè blan gen pou l ap sipòte PHTK konsa? Nan politik pa gen fè kado. E blan tou, blan li menm se enterè pa l. Li pa gen enterè de lòt peyi, se enterè pa l li wè dabò. Sa vle di bagay yo se yon bagay ki mande yon analiz apwofondi sou kèk bagay. Men bagay yo pa senp. E lè w ap gade tou tankou dènye vòt Ayiti kont Venezyela. Sa vle di, bon, yo toujou di se kont, e pa kont Venezyela, yo fè l kont Nicolas Maduro. Men, se pa bagay ki fèt vèbal konsa, se de bagay ki peyan. Egzakteman, egzakteman. E lè w wè Ayiti chwazi vote kont Venezyela, sa vle di sa l vle di.